Ou gon bagay ou vle reyalize? Ou gon pwojè w ap travay sou li lontan? M vin ba w 3 prensip depi w aplike yo, ou pa ka pa jwenn rezilta. Bonjou, bonswa. Mwen kontan rejwenn ou ankò pou ribrik pa w la ki se Grandi nan pawòl la. Jodi an, mwen nan liv Lik, Levanjil selon Lik, chapit 18. Chapit sa a ki se vèsè 1 a 8 lan, Jezikri ban nou yon parabòl sou yon fanm ki te vèv e ki t ap mande jistis avèk pati advès li a. E m panse ke istwa sa a ban nou 3 gwo prensip fondamantal nan kèlkeswa domèn nan lavi nou an, kit li te espirityèl, kit li te domèn nan finansyè, kit li te domèn devlopman pèsonèl, kèlkeswa sa w ta vle akonpli an, 3 prensip sa yo ou kapab aplike yo. Premye prensip nou wè daprè pasaj sa nan Lik chapit 18 vèsè 1 a 8, premye prensip la se la pasyans. M pa konn kisa w vle reyalize, m pa konn ki plan w, m pa konn ki pwojè w. Si w gon pwojè, si w gon plan, ou gon bagay ou vle reyalize, premye bagay ou dwe genyen se pasyans. Pasyans. Daprè pasaj la, le Senyè ap montre nou nan parabòl sa, li di nou ke dam nan te plede al kot jij lan pou l mande li, pou li fè l jistis. E nan vèsè 4 la, tande kisa pasaj la di, pandan lontan, il refusa. Pandan lontan. Ey, gen de bagay ki pran tan. E plis bagay la pran tan, se plis w ap, l ap pi bon. W ap pi satisfè. E pasyans pa sèlman yon mo ki vle di rete tann. Pasyans se yon mo tou ki vle di kapasite pou sipòte pandan w ap rete tann. Byen rapidman, dezyèm bagay, prensip ki fondamantal pou reyalize kèlkeswa sa w vle reyalize nan vi a, dezyèm bagay la se la pèseverans. La pèseverans. Hey, anpil fwa nou panse ke pou nou fè siksè oubyen pou nou reyalize kèlke choz de ekstraòdinè nan lavi nou, nou pral, nou pral, li pral fèt di jou o landmen. Tout bagay ki, m te kapab di ki bon, yo pran tan. E youn nan fason pou w kapab reyisi jwenn sa w ap chache a, se pèsevere. Yo di nou ke anpil fwa, lè w wè yon dlo pase yon kote, l kraze, l brize, anpil fwa se pa fòs dlo a, men se pito pèsistans li, pèseverans li. E dènye prensip lan, apre pèseverans, se lafwa. Lafwa. Lafwa trè enpòtan, wi, pou kèlkeswa sa w ap reyalize a. Bib lan defini lafwa kòm, li di, c'est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Mwen m ta renmen senplifye lafwa pou ou. Lafwa se viv fiti dans le présent. Se deja viv sa w espere a, se deja ap viv sa w planifye a, sa w t anvi genyen an, se deja ap viv li dans le présent. E se sa pasaj la eksplike nou. Dam nan te gen pasyans, malgre jij lan pa t janm vle fè l jistis, men l te pèsevere. Nan pèseverans li, jij lan di, menm si m s on move jij, hey, m ap fè dam sa jistis paske li vini la twòp. E dam sa te gen lafwa. Youn nan bagay ki enpòtan nan pasaj sa, m ta renmen n remake sa. Pasaj la mete klè ke dam nan s on vèv, sa vle di li pa gen mari, li pa gen moun ansanm avèk li, li pa gen yon bra dwat, li pa gen yon gason k ap soutni l, li pa t gade sa kòm yon obstak. 2, li pa gen moun, li pa gen mari, e li vini chak jou kote jij la. Li pa janm dekouraje, li pa janm di, a, m pa gen moun ansanm avèk mwen, jij la p ap fè m jistis, jij lan se yon jij inik. Se de bagay sa k pa jwe an favè l. Li pa gen moun, e jij lan se yon jij ki inik, se yon jij ki pa jis. Men sa yo pa t dekouraje l. Anpil fwa, nou mwen menm ansanm avèk ou, nou gade lavi an, nou konn di, hey, lavi an pa jis ansanm avèk mwen, m just p ap pèsevere, m just p ap pèsiste paske, hey, menm si m pèsevere, m p ap jwenn sa m ap chache a paske, hey, entèl se pa yon bon moun, entèl, hey! Non. Gen pasyans, gen pèseverans, epi kwè. W ap reyisi. Mèsi paske w t ap swiv. N ap rewè yon lòt fwa pou yon ribrik Grandi nan lafwa. Pa bliye non, pou w reyisi, kèlkeswa sa w bezwen nan lavi a, ou bezwen pasyans, ou bezwen pèseverans, ou bezwen lafwa. Bondye beni w, a la pwochèn.